Èske w te konnen nan fè sèks, nan fè bagay, genyen gwo danje espirityèl e mistik ki kache dèyè bagay sa a? E se youn nan rezon tou ki fè ke Bondye, atravè lapawòl li, Labib, li mete anpil aksan sou bagay sa a. Ebyen, se sa m pral wè avè w kounye a la. Non pa m se Pastè Abdia Geffrard. W ap swiv Kraze Tabou. Se konsa edisyon an rele. Ann ale. Ou gen yon kanal YouTube, pa vre? W ap goumen avè l depi lontan pou w wè si w a rive nan 1000 abòne e si w a fè 4000 è pou w wè kòman YouTube ka monetize l pou ou. Ebyen, pwoblèm sa a li rezoud apati de kounye a la. Pou plis enfòmasyon, sèlman voye yon mesaj WhatsApp sou nimewo sa ki anba a, 51 982 21 76 80. Epi kanal ou ap monetize la pou la. Plop plop. Ann ale! Mezanmi kòman nou ye? Byenvni nan kanal sa, TV de vie. Mezanmi nap mande w lè konsa pataje videyo yo, konprann, bay yon like, epi kite kòmantè pa w la, yon fason w kapab ede nou avèk jan de travay sa. Gon pwovèb ki di konsa ke, Il ne faut pas avoir peur de dire ce que Dieu n'a pas eu peur de créer. Sa vle di se Dye ki kreye la sexualité, la sexualité pa yon peche, ebyen piske Bondye kreye l e li mete l, li ofisyalize l nan mitan 2 moun ki marye, yon fanm yon gason, sa k genyen nou pa ka pale de li? Fò nou pale de li, konprann? Ebyen se sa k fè ke nou pran sijè sa. Ebyen rete avèk mwen jiska lafen nan videyo sa. Jodi an la nou pral pale w de gwo danje espirityèl e mistik ki genyen dèyè fè sèks, fè bagay, sa vle di, ann ale! Bon, nimewo 1, Labib di konsa ke l'homme est tripartite, sa vle di l'homme est composé du corps, de l'âme et de l'esprit. Que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles. Sa nou klè sou sa. Men, pandan ke nou tripatit lan, Labib ankò kontinye, sur le plan spirituel, li fè nou konnen ke gon pakèt ògàn nan kò nou ke Satan le dyab kapab itilize kòm des portes d'entrée et de sortie pou kapab etabli anndan nou des saletés, des souillures, pou nou pa di des démons. Sa m di w lan li klè. Sa vle di ke n ap pran sur le plan spirituel. Pa egzanp, zye w. Li ka antre atravè zye w, li ka antre, lè m di atravè zye w, sa vle di atravè sa w ap gade, li ka antre atravè zòrèy ou, sa vle di atravè sa w ap tande, e sa n ap pale a ki se le sexe la, demon ka antre atravè le sexe. Sa vle di atravè vajen fi a e peni gason an, demon ka rantre anndan moun nan. La m nan yon plan spirituel avè w, san ke m pa nan plan mistik non, m poko pran mistik la. M ap pran le plan spirituel d'après la Bible. Sa vle di ke sèks se youn nan kanal ki trè pwisan ke Satan le dyab itilize pou l posede anpil moun. Men, Dye li menm li vle ke pou ke sèks la li menm pou li legal, pou li fèt byen, fòk li fèt dans le mariage. Poukisa? Se paske dès la création, Dye te gentan di konsa ke c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Ann rete nan kesyon les deux deviendront une seule chair la. Le verbe s'attacher ici, li siyifi le coït. Le coït, sa vle di ke, e se pa atache d'une manière physique, men Labib ap pale de relasyon seksyèl lè Labib di s'attacher à sa femme nan. Paske otomatikman ke w rantre nan fè sèks avèk moun nan, ou vin fè yon sèl avèk moun nan. Nenpòt kèl moun nan, menm lè w pa t marye avè l. Se sa s'attacher a siyifi. E sa m ap di w la, e m ap ba w vèsè pou li. Nan 1 Korentyen 6, Pòl ap pale avèk Korent lan, li di konsa ke, Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée fait un seul corps avec elle? Car il est dit, Les deux deviendront une seule chair. La, Pòl pa pral di konsa ke moun ki zanmi a yon pwostitiye, non. Se pa sa l di. Li pa di moun k ap koze a yon pwostitiye. Sa vle di moun ki kouche a yon pwostitiye. Konprann? Le coït, sa vle di moun ki akouple l a yon pwostitiye. Sa vle di moun k al fè bagay avèk yon pwostitiye, ebyen, ou vin fè yon sèl avè l paske otomatikman ou antre nan fè sèks avèk yon moun, kit li te mari w, kit li pa t mari w, kit li te nenpòt sa l te ye pou ou a, ou vin fè yon sèl avè l. Sa vle di si gen maryaj, kit li te fèt legliz, mwen m pa konn kote l fèt la, epi poko gen sèks, poko gen maryaj. Maryaj la poko fèt. Konprann? Sa vle di poko gen yon sèl chè. Pou maryaj la konsome, pou maryaj la reyèl, fòk ke genyen sèks ki fèt. Ebyen la, Dye met anpil aksan sou li paske l konnen ke otomatikman ou vin fè sèks a moun nan, ou vin fè yon sèl a moun nan. Moun nan vin ou menm, ou vin moun nan. Kounye a la, danje ki genyen an, piske m te di w nan entwodiksyon an ke l'homme est tripartite, sa vle di l'homme composé de corps, l'âme et l'esprit, sa vle di lòske ou fè bagay a moun nan fizikman, ou vin fè yon sèl avè l, ou pa sèlman fè yon sèl avè l nan kò w, sa vle di an chè, Men ou vin fè yon sèl avè l tou, nanm ou a nanm moun sa fè yon sèl, lespri w a lespri moun sa fè yon sèl. Paske pa bliye ke se twa ou ye. Sa vle di ou kò, ou nanm, ou lespri. Ebyen, les émotions, les sentiments, la joie, la tristesse, le regret, tout sòt sa yo, yo chita dans l'âme. E ki gen pou fonksyon li le cœur. L'âme est le siège du sentiment. Sa vle di ke tout emosyon yo, yo chita nan nanm ou. Le corps li sèlman reflete les actions de l'âme et de l'esprit. Sa vle di kò a li se yon bwat li menm, li pa la, li la pou l, se di si depi ke nanm ou tris, y ap wè sa nan figi w, y ap wè sa nan kò w. Depi ke nanm ou kontan, y ap wè sa nan kò w. Sa vle di ke lòske sèks la ap fèt fizikman, li eveye lam e lespri. E sa k fè lòske yon moun ke yo vyole, oubyen yo fè kadejak sou li, e w ap wè ke moun sa pa ka fouti byen, kè l pa ka fouti kontan, paske li vin antre an depresyon, nanm ni pa t dispoze pou sa, paske dechaj ke yo lage sou li an, li se yon dechaj negatif. Jezi Kris, nan Matye 5, nan vèsè 27, 28, kote ke li di yo konsa ke, nou sonje ke Moyiz te di nou konsa ke, e piga nou komèt adiltè. Ebyen, Jezi di, mwen menm, mwen pa sèlman di nou, nan vèsè 28 lan, piga nou penetre moun, pa komèt adiltè avèk moun, men, li di nenpòt moun ki gade yon moun, ki gade yon fanm avèk un regard pour la convoiter, ebyen moun sa li deja komèt adiltè a nan kè l. Sa vle di ke Jezi Kris di klèman ke le sexe est aussi spirituel. Sa vle di ke si ke san ke m pa manyen yon moun, san ke m pa rekonèt yon moun, oubyen moun nan pa rekonèt mwen, oubyen li gen dwa e di m sèlman wè l sèlman, nan lespri m sèlman, mwen konvwate li, mwen gentan wè tout bagay, ebyen Jezi Kris di, sa a, m gentan peche, e se si adiltè sa a, li pa sèlman yon adiltè ki senp, li se yon adiltè menm jan avèk ke ou te kouche a moun nan fizikman. Li gen menm fòs, li gen menm pwa. L ap mennen w nan lanfè tou. Dezyèm fason ankò nou kapab montre w ke le sexe est spirituel, e an nou pran e fenomèn sa ki pase, sa yo rele enkib e sikib la, ke nou pral esplike w nan lòt videyo. Ou nan kay la pou kont ou, w ap dòmi sou yon kabann. Bon menm lè w te gen moun bò kote w. Men ou nan rèv la ou wè w ap fè bagay a yon moun. Si w se gason, nan rèv la ou ejakile. Poukisa k fè reyèlman ou ejakile vre? Ò ou pa t gen moun avè w fizikman. Ou pa t gen, e pa yon fanm fizik ou t ap kouche a. Si w se fanm tou, poukisa k fè lè w leve lematen, ou verifye w jwenn vrèman ou mouye vre? Ou wè sèks la fèt vre reyèlman. Ò ou pa t gen yon gason avè w fizikman ki t ap kouche w. Ebyen, kouman l fè fèt vre? Sa vle di si espri an ka gen kapasite pou li fè sèks avè w tou, ebyen, le sexe li spirituel. Se poutèt sa l gen gwo danje ladan l. Ebyen, se poutèt sa Dye vle ke la fòk ke bagay la serye. Se poutèt sa Bondye pa vle moun lage kò yo nan dezòd lachè, paske l konnen ki danje ki gen nan sa. Ebyen se danje sa m pral pale w la. Sa w wè k ap pase fizikman an, ebyen l ap pase osi dans le monde spirituel. Paske sèks la pa sèlman fèt fizik men li fèt espirityèlman tou. Kounye a la se kisa k ap pase? Or ou pa wè le spirituel. Kisa ki ka koz aprè tou lè w fin fè sèks avèk moun nan, kòman lavi w ka detwi, kòman lavi w ka fini. Sa vle di le sexe, à travers le sexe, lavi w ka detwi, lavi w ka fini, ou gen dwa pa janm anyen nan vi w aprè w fin kouche a yon moun. Ou doute? Ann ale. Sur le plan physiologique oubyen syantifik, lòm ki egziste a menm, nan nou menm, nou posede sa yo rele des vibrations ou ankò des énergies, des fils énergétiques. Lè nou pale de enèji, n ap pale de sa ke lòm nan li emèt atravè sans li yo, atravè lèzemosyon, pawòl, aksyon, jan l panse, jan l aji, tout sa ke lòm fè isi a la sou latè, li ki konekte l avèk chan manyetik terès la, li pèmèt ke nan chak aksyon lòm poze, li emèt sa yo rele dè zenèji. Petèt sa m ap di a la, ou gen dwa twouve e li mistik, ou gen dwa di, a, men pastè nan bagay mistik. M pa nan mistik avè w. M ap sèlman pran e lè fè syantifik. Pa egzanp, jounen jodi a, atravè lateknoloji, e si w fè yon zak, lapolis ap chèche w, yo pa jwenn ou, si yo jwenn on rad ou sèlman, rad ou, Gen kote yo pral pran l, y al pase l nan laboratwa, atravè rad la, y ap jwenn tras ou. Y ap wè ki moun ki fè aksyon an. Si se yon gason, y ap wè, si se yon fanm, y ap wè, y ap wè. Poukisa? Paske swè w ki nan rad la, li kite tras ou. En un mot, tout pati ki nan ou, se ou menm. Sa vle di, jan w wè m montre w nan imaj la la, alò sa se yon imaj m kapab eksplike w. Sa vle di lòm nan, li anndan yon chan enèjetik ke li menm ankò li emèt. Tout sa ke, tout kote lòm pase, tout sa ke lòm fè, li kite yon pati nan li menm, kote l pase a, nan sa l fè a, li kite tras li. Sa, li toutafè natirèl, sa pa gen anyen pou wè avèk dyab. Nou konprann? Se sa k fè w wè nan mond mistik lan, nou menm ann Ayiti, n ap wè ke si moun nan bezwen fè w mal, si l jwenn yon kilòt ou, li jwenn yon slip ou, li jwenn yon chemizèt, yon chemiz, nenpòt sa, yon chapo, nenpòt sa ke ou konn itilize, depi l jwenn li sèlman, l ka fè w nenpòt sa l vle avè l. Paske atravè rad sa, ou kite tras ou ladan l. Ebyen, danje a se ke nan 1 Korentyen chapitre 7, la Bib di konsa ke lè de moun marye, kò fi a, fi a pa gen otorite sou kò l. Kò fi a, li apatyen a gason an, kò gason an apatyen avèk fi a. Sa vle di ke lè de moun marye, lè y ap fè bagay, se yon gon echanj fizik ki fèt. E piske nou pa sèlman kò, nou am, nou espri, ebyen, non sèlman echanj lan fèt fizikman, ebyen, li gon echanj de nanm tou ki fèt. Sa vle di nanm pa w, li vin pa apatyen a ou menm, li apatyen avèk mari a, nanm mari a vin pa apatyen a mari a, li vin apatyen a ou menm. Talè m ap vin sou sa avè w. E li vin gon echanj despri tou ki fèt, paske espri w vin pa depann de ou, li vin pa depann de ou ankò, li vin dechaje sou mari a, e espri mari a tou, se sou ou. Donk, pandan relasyon seksyèl la, kounye a la gen yon echanj denèji ki fèt. Echanj sa li fèt atravè lè fluid, sa nou te kapab rele sekresyon an, echanj de sekresyon, echanj de semans. Konprann? Semans lan kapab fizik ou espirityèl. Sa vle di ke nan fè sèks la, e echanj ki fèt la, mesye a fè yon echanj de likid, de fluid avèk fi a, e fi a tou l fè yon echanj de likid, de fluid avèk mesye a. Se sa k fè ke depi si ta gon enfeksyon, gon maladi, nenpòt moun ki genyen l lan, l ap bay lòt la li, san pwoblèm. Kounye a la, teknikman, spèmatozoyid la, lè moun nan ejakile kounye a, l ejakile anndan fi a, spèmatozoyid la, d'une manière technique, li rele semans. Ebyen, nan echanj sa k ap fèt la, lè moun nan ejakile, li lage yon kopi pa l anndan moun nan. Li lage yon semans li anndan fi a. Se poutèt sa, ejakilasyon an, yo rele l semans, e aksyon dejakile a, lè moun nan ejakile, se tout li menm, ni kò l, nanm ni, espri l, tout sa ke l ye, li pran l, li lage l anndan moun nan. Se sa k fè, se la ejakilasyon an, non dechaj la sòti. Lè moun nan ejakile, yo rele sa dechaj. Sa vle di moun nan dechaje l de tout sa ke l ye, li lage l anndan moun. Bon, nou konnen, an kreyòl, yo di l dechay, men mo a se dechaj. Sa vle di ki se yon tèm fransè, kote ke ejakilasyon an se konsa ke yo rele li. Sa vle di ke lè mesye a ejakile anndan fi an, se dechaje li dechaje l. Kounye a la, tout strès moun nan, tout moman negatif moun nan, tout sa ke moun nan ye, li vin otomatikman tout pèsonalite moun nan ou jwenn li anndan spèm nan. Sa m ap di w la la a, non sèlman li syantifik, epi li osi espirityèl. Pa egzanp, gen moun nou konnen k al kay bòkò, k al dèyè pwen pou yo rich, pou yon bagay kèlkonk. Konprann? Y al dèyè pwen. Epi lòske yo rive, bòkò a gen dwa ba l yon preskripsyon, bòkò a di konsa ke pa gen pwoblèm, pandan w sou wout oubyen lè w prale, li di l kon li voye l al kouche a yon moun fou. A moun fou sa a bòkò a voye l al kouche a, se pa plezi non l al chèche. Se pa bagay l al fè pou l pran plezi, non. Bòkò a voye l al kouche a moun fou an poukisa? Se paske moun nan ke yo fè fou a, se demon k sou li. Kòman demon sou li? Vle di moun nan, an nou di yon moun ke, yon fanm oubyen yon mesye kèlkonk, moun nan pral pati epi lòt moun gen yon vèj a, yo pran l, yo fè l fou. Moun nan entelijan lekòl, yo prete yon kaye nan men l, yo fè l fou. Moun nan biznis li kòmanse ap mache, l ap grandi, yo fè l fou. Ki di ke lè yo fè l fou an, se demon yo met nan tèt moun sa. Lè bòkò a voye moun sa al kouche avèk moun fou an, se pa plezi non l voye l al pran. Non, li voye l al kouche avèk moun fou an, yon fason ke tout demon ki anndan moun fou an, tout sa malchans, tout sa ki anndan moun fou an, otomatikman ejakilasyon an fèt, ki vle di dechaj la fèt, nou konprann? Ki vle di tout moun nan vin anjandre. Sa vle di tout demon, tout sa, tout emosyon, tout sa ki anndan moun fou an, li vin antre nan moun nan. Lè sa moun sa vin anjandre avèk demon. Nou konprann? Ki vle di la, la li pa ijyenik, paske ou ka pran nenpòt vye maladi, w ap pran nenpòt mikwòb nan moun fou an. Ou konprann? Men yo voye w al kouche avè l. Lè w al kouche avè l la, se pa plezi w al chèche, se anjandre w al anjandre, se dechaj ki nan moun fou an, yo voye w al pran. Sa vle di tout demon ki nan moun fou a, sa vle di tout emosyon ki nan moun fou an, keseswa demon avadra, demon ki ap mache bay moun lajan, demon k ap rale kliyan, demon ki se, sa vle di tout demon sa yo, yo gen yon fonksyon, men yo posede moun nan, yo kenbe moun fou an kaptivite, ebyen yo voye w al pran dechaj sa a nan moun fou an, keseswa fanm ou gason. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke lòske moun nan fou, se demon ki kenbe moun nan an otaj, ki kenbe moun nan hors de bon sans li. Lè yo voye w al kouche a yon moun fou, se sa yo voye w al chèche. Yo voye w al anjandre, al pran tout dechaj. Yo voye moun fou an al dechaje l sou ou, al baskile tout sa l genyen nan li sou ou. Nou konprann sa? Ebyen, sa, e di sèks la, li genyen yon siyifikasyon ki toutafè espirityèl, ki pwisan, ke ou pa ka jwe avèk li. Sètadi, lòske echanj lan fèt, kounye a la, ou ki, moun nan kite yon, tout sa ke moun nan ye, pa bliye ke mwen di w ejakilasyon an, se li menm yo rele dechaj la. Sètadi moun nan dechaje l. Sètadi tout emosyon, mal imè moun nan, tout efè negatif moun nan, tout vye giyon, vye avadra k dèyè moun nan, e tout fòm ereditè ke moun nan ap viv, ou menm li vin lage l anndan w. E sa kapab kòmanse rwine lavi w. Petèt ou ka di bagay mistik m ap pale, m p ap pale w bagay mistik. Sa m ap di w lan li totalman espirityèl. E sa ka vin fè ke lavi pa w, ou gen dwa kòmanse ap mennen yon vi de mizè, ou gen dwa pa konn poukisa. W ap mennen yon vi de mizè, ou wè ke tout sa w fè ou pa janm ka reyisi ladan l, ou gen dwa panse se mistik k ap fè w. Non, e pa mistik k ap fè w. Non, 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 non. Se paske la a, ou vin fè yon pak, ou vin fè yon sèl avèk pwostitiye, oubyen ou vin fè yon sèl avèk demon sa yo. Kounye a, menm demon ki te nan moun yo, menm movèzespri de pwostitisyon an, li vin ap mache dèyè w ankò. E vwala ke si ou te marye menm, ou fin sot nan kafe a, epi ou vini kounye a la, ou vin kouche a madanm ou oubyen a mari w. Ou konn sa k pase? Kounye a, tout demon sa yo vin pran w, vin antre w anndan kay la. Sa m ap di w la la a, li trè espirityèl wi, li trè pwisan wi. Ou genlè pa konprann sa m ap di a la. Se poutèt sa, yon moun ki kretyen, swa ki pral marye avèk yon moun oubyen ki pral renmen a yon moun, li bon pou konnen moun sa pase moun nan. Wè, li bon pou kominike a moun nan, pou konnen mòd de vi l. Konprann? Pou konnen, pou mennen kèk enfòmasyon tou dèfwa. Paske si moun nan, an nou di se yon moun ki te vagabon anpil, mache kouche fanm, mache moun, oubyen yon fanm ki te vagabòn anpil. Se vre ou vin pran l, oke, l bagay. Men kounye a la, avan, moun sa, li bezwen delivrans. Li bezwen libere de tout lyen, de tout enèji negatif sa yo. Li bezwen libere l de yo. Pa sèlman nan fè sèks a moun, men menm dan, an nou di nan ras yo. Tankou si w antre nan yon fanmi, fanmi an sèvi. Ou menm, ou gen dwa, si w pa sèvi, an nou di w se kretyen. Li bon wi, pou ke ou lapriyè, ou lapriyè anpil, pou ke Dye kapab kase kòd lyen pak familyal sa. Paske kòman? Paske otomatikman ke ou vin antre nan fanmi an, ou vin marye avèk mesye a, ou vin pote sinyati mesye a. Ò, sinyati sa, li fòme yon egregò pou fanmi an. Demon reklame ras sa, depi se timoun ki fèt nan ras sa, timoun sa dwe sèvi demon an. Oubyen timoun sa li genyen yon pak ke fanmi l, gran gran papa l te fè, ki rete de pitit an pitit ki pase bay ras la. Vwala ke ou menm ou vin antre nan ras la, ou vin pote sinyati ras la. W ap swiv. Ebyen, otomatikman ou vin pote sinyati ras la. Tout enèji, tout sa ki egziste nan ras la, ke se swa de pozitif ou negatif, ki egziste nan ras la, otomatikman ou antre nan ras la, ou menm tou vin eritye l tou. Ou ka sezi wè ke ou fin marye epi ou pa ka fè pitit. Sa k pase paske ras la gen dwa demon ras la gen dwa fè konnen ke nan ras sa pa gen moun k ap fè pitit. Oubyen demon ras la te di pa t vle ke pou pèsòn moun marye avèk lòt moun. Se avèk dyab la pou l marye. Paske gen yon pak ki te siyen. Epi vwala ke men entèl li menm ki al konvèti, epi ki di mwen menm li pa nan bagay sa, epi ki vin marye avè w. Li fon derespektan. Ebyen w konn sa k pase? Demon an pral pati dèyè grenn sa k vin marye a, dèyè fwaye a. Epi ou menm ki antre nan ras la tou, l pati dèyè w. Otomatikman ke ou antre, ou marye a moun nan, ou antre nan fè bagay a moun nan, ou vin fon sèl avè l, ou fon sèl avèk fanmi sa. Ebyen tout efè negatif ki nan fanmi an, kesyon pa ka fè pitit, dyab ki te di entèl pa t ap marye, entèl pa t ap sesi, pa t ap sela, e vwala ke ou menm ou vin leve defi a, ebyen yo pati dèyè w tou. Paske ou rantre nan ras la, ou fè pati ras la, tout enèji ki nan ras la, yo vin dechaje l sou ou atravè le sèks, atravè maryaj la, atravè sèks la, ou vin fon sèl avè yo, men tout enèji an dechaje sou ou. E sa yo rele dechaj la, yon dechaj espirityèl. Ebyen se sa k fè ke gen moun ki marye men pèsekisyon familyal, dyab rasyal pa vle kite yo viv pandan yo ke yo konvèti. Se poutèt sa ou bezwen anpil lapriyè, lè w antre nan yon ras ou dwe priye pou ras la pou ke tout lyen familyal, tout pak dyabolik ki te fèt pou yo kase, yon fason pou yo pa domine sou fanmi ke ou menm ou vin genyen an. Paske sinon, ou ka pèdi batay la. Sa vin wè fè ke gen moun ki marye, maryaj yo pa dire. Maryaj la dire 3, 4 an, oubyen li dire 2 zan, li dire 6 mwa, epi yo, yo, ou gen dwa te renmen avèk yon moun, moun nan te byen pwòp, epi kou moun nan marye li tounen yon dyab nan men w. Ebyen, piske maryaj la, li trè enpòtan, se sa k fè tou, gon pakèt moun, lè demon reklame yo, lè yon gon espri reklame yo, premye sa de espri a mande yo, pou l marye avè yo. Poukisa k fè demon ap mande maryaj? E maryaj li renmen konsa? Non. Se paske l konnen ki pwisans maryaj gen ladan l. Lòske w marye, lòske w angaje w ofisyèlman devan Dye e devan lèzòm, ki pwisans sa gen ladan l. Paske maryaj se la benediksyon an chita. Se sèl dan le maryaj ou fè sèks ke Bondye p ap gen pwoblèm avè w. E sesi se sèl dan le maryaj tou ou kapab rete ap kriye nan pye Bondye ap mande l pou l delivre w, ap mande l pitit, l ap ka ba ou l. Sètadi ke maryaj la li gen anpil pwisans ladan l paske se sèl maryaj ke Bondye beni. Piske se yon enstitisyon ke Bondye beni ke l ye, ebyen Satan le dyab li menm pou imite, li konnen ke lòske moun nan marye, de moun marye ansanm, se yon sèl yo fè, ebyen dyab la li mande w pou marye avè l. Marye avè l vle di kisa? Pou fè yon sèl avè l. Lòske ou fè yon sèl avè l, lè sa a, li vin gen kontwòl lavi w, paske ou bay tout ou menm avèk li. Li vin kapab domine sou ou nenpòt jan l vle. Li vin kontwole lavi finansyè w, li kontwole avni w, se li k kontwole etid ou, se li k kontwole kisa w ap ye demen, se li k kontwole ki kote w prale demen, se li k kontwole tou kote l ap voye w, ki se nan lanfè. Se poutèt sa, dyab la tèlman konn pwisans maryaj, se poutèt sa l mande pou l marye avè w. Paske lè l marye avè w, ou pa gen volonte ankò. Paske dyab la konnen kondisyon maryaj, depi moun nan marye, moun nan, tout volonte l, tout sa l ye, li dechaje l sou moun ke l avè l la. E moun ke l avè l la tou fè de menm pou li. Ebyen, lè w marye a demon an, tout sa w ye, tout avni w, tout sa Bondye te prepare pou ou, menm jan l di nan Jeremi, li di, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur, afin que vous ayez un avenir et de l'espérance. Sa vle di, dyab la konnen ke pwojè Bondye fòme sou ou yo, se pwojè de pè. Dyab la konnen ke Bondye gen pwojè pou l fè w devni yon moun de byen. Li konnen l gen pwojè, jan w entelijan la, w ap devni yon enjenyè, w ap devni yon doktè, w ap devni yon gran antreprenè, konprann, w ap beni materyèlman, w ap beni espirityèlman, w ap marye, w ap gen fanm ou, w ap gen pitit ou, tout zafè w gen pou l mache. Li wè sou liy ke w prale la a, nan levanjil la, li wè pi devan, ou se yon moun ki pral beni. Paske pwojè, e, paske lè l gade etwal ou, li wè jan etwal ou ap briye la a, konprann, li wè jan sou liy ke w ye a, li wè l p ap bon. Ebyen sa l fè, li oblije rantre nan lavi w atravè yon fònikasyon, oubyen atravè yon adiltè, oubyen atravè yon vi de debòch kèlkonk, yon fason lè l rantre pou l kapab gen kontwòl pwojè sa yo. Ebyen, pou sa k fè li fè l, li oblije marye avè w, li oblije fè yon sèl avè w, paske lòske nou fè yon sèl atravè le sèks, sa vle di ke ou vin pa gen kontwòl lavi w ankò. Kontwòl lavi w, kontwòl avni w, tout sa ke w ye, tout sa ke w dwe ye, tout sa ke w ap goumen pou w ye, ou vin pa gen kontwòl li ankò, li vin pa sou kont ou ankò. Paske w fon sèl avèk demon sa a, ki se demon fònikasyon an, demon adiltè sa a, ki se yon demon de destriksyon, ki vin detwi lavi w, ebyen w ap sezi wè ke tout goumen w goumen, ou p ap janm anyen nan vi w. Se videyo sa m te pote pou ou. M swete ke w te renmen li. Bay yon like, epi pataje videyo sa. Kite movèz vi sa yo paske yo pote de movè efè, de movè rezilta negatif nan lavi w. Pataje videyo a, bay yon like, epi enskri nan kanal la. N ap tann ou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchao, Bondye avè w. Ou gon kanal YouTube pa vre? W ap goumen avè l depi lontan pou w wè si w a rive nan 1000 abòne e si w a fè 4000 è pou w wè kòman YouTube ka monetize l pou ou. Ebyen, pwoblèm sa li rezoud apati de kounya la. Pou plis enfòmasyon, sèlman voye yon mesaj WhatsApp sou nimewo sa ki anba a, 51 982 21 76 80. Epi kanal ou ap monetize la pou la. Plop plop. Ann ale.